se yon, m ka di, se yon bon moun, w a viv bò lari, sou goudwon an. Wi, wi. Ki jan w ye menm? Bon, e, mwen menm, menm lè sitiyasyon an di vrèman vre, men lè m vin wè m pa gen anyen pou m fè, pou m viv, e m isit la pou edikasyon katye, li gen yon bò ki pwòp, sa vle di mwen menm, mwen lage kò m nan lari a, mwen chache vye bidon, mwen chache vye bout fè, pou m ka viv ansanm avè l. Ok madam, avan nou rive jiske lè w ka nan deskripsyon de jan w ap viv, èske ou ka di n kiyès ou ye, kijan w rele? Bon, mwen rele Cosette Corneille. Cosette Corneille. Ki laj ou? Bon, mwen pa itilize laj la, yon sèl bagay mwen fèt an 64. Depi konbyen tan w ap viv la a menm? La a mwen gen, bon, menm valè lè Jovenel genyen sou pouvwa e menm lè a mwen te vini 2016. Ah, ou gen 5 an la depi w ap viv la? Wi. Men avan sa, ki kote w te rete? Bon, avan sa mwen te, premyè kote m te rete Site Solèy. Lè Site Solèy kòmanse cho, kounye a la mwen moute, mwen ale, m ale Nèrèt, mwen fè m yon ti kay. Kounye a e pandan m Nèrèt la, kounye a bagay yo vin pa bon pou mwen ditou ditou. Kounye a m pran lari, m pa ka peye kay. Menm lè m ta fè 2 sou pa yon moun, men lè ou gen yon ke dèyè ou, moun nan ap ba w desant pou kont ou, men li p ap ba ou ansanm a moun. Kounye a mwen oblije, se la m vin lonje kò mwen ansanm a mesye a. Men avan sa, kisa w te konn fè menm pou viv? Bon, m se yon moun ke m konn brase nan lari a, m achte vye mango, maye bannann nan, m lote l, maye vye veritab la, m lote li. E kèlkeswa sa m jwenn nan, mwen achte l, mwen lote l. Men kounye a ou pa ka fè jan de bagay sa yo? Non, sa k fè m pa ka fè yo, m te fè yon aksidan apre 12 janvye, sa vle di pye m te vire, kounye a gon seri trajè m pa ka fè. Men nou wè ou gen anpil boutèy atè a la, ki jan boutèy sa yo fè la? Mwen menm ki sanble. Sa sanble yo konsa, sa w fè yo? Kounye a, m sanble yo, m sanble yo, lè m fin sanble yo, mwen fè yo fè bal. M peze yo, m al peze yo nan konpayi. Ki kote yo al peze yo menm? E, m konn ale GS, mwen ale Taba. E konbyen kòb konsa w ka rantre lè w al peze yo? Bon, sa vle di, mwen menm ki chache li a, yo pa ban m respè pou li. Paske moun ki achte l nan men m nan, e li menm yo bay respè, paske yo peye l pi chè. Mwen menm, yo ka pran l nan men m kenenpòt 2 goud. 2 goud? Wi. Konbyen, ki pi gwo kòb lè w konn pote ou konn fè? Bon, pi gwo kòb mwen fè e 1000 dola. 1000 dola? Wi, 1000 dola. Lè sa ki kantite w pote konsa? Bon, m ka pote 18 bal oubyen m pote 20 bal. Lè sa kòman w fè pote yo menm? Bon, yo gen kontak ansanm avè mwen, yo vin pran l anba nan wout lari kote m sanble yo a. Di nou non Kònèy, kot pitit ou? M pa gen pitit. Ou pa gen pitit? Non. Men kote fanmi w menm? Bon, ou konnen depi w pa genyen, ou pa gen fanmi. E lè w genyen, ou Pòtoprens ou gen fanmi, la ou gen fanmi. Fanmi an di konsa m pral ka Kozèt, oubyen m prale ka Pyè, oubyen m pral ka Jak. Men depi w pa gen fanmi, depi w pa genyen, ou pa gen fanmi. Di nou non, ou ta renmen soti nan espas sa kote w ap viv depi plizyè ane a? Wi, m ta renmen soti nan kote m ye a paske l pa fè m byen. Ok. Men s on sèl bagay, e Bondye, e toutan m ap priye Bondye, mwen di Bondye, li kòmanse, fò l fini kanmenm. Paske depi w mete konfyans ou nan Bondye, ou pa gen dwa pase mal. E Non, mwen se prèske nan lari a la menm m pa wè kay, m pa wè anyen menm. Kote w dòmi menm? Men ni anba tou wòch sa la m dòmi. Ou ka al moutre nou? Wi. Ann al moutre. Rico, Rico parèt la. Rico, Rico. M poko ka ranje la kounye a. E vè pita. Sa vle di sa e lè w dòmi? Wi, e la m dòmi. Men anba tou wòch sa. Wi. Men mwen la kwense menm, kòman w fè rete? Epi e pa ou menm ou sèl ki la? Non, nou kwense nou. Sa vle di nou kouche nou, mwen menm mwen kouche la, misye a kouche la konsa. Tankou lè lapli a vini, lè lapli a vini, m si tèlman gen pwoblèm, li a. pase ti kote kote m soti a, m koste konsa. Men m toujou pridan nan eta ke sa jan l ye a, li ka ban m pwoblèm. E gon lè tou, m gen dwa pa menm gentan leve pou mwen ale paske li ka tou konble m. Men ki pwoblèm ou konn genyen la menm? Bon, pwoblèm mwen gen la, e paske pou la poutèt wòch la. Men pa gen moun ki konn vin ba w presyon la? Non, pa gen moun ki ban m presyon. Men se pou wòch la, e mwen menm ki gen pwoblèm. Men ou di nou pa gen mwayen, se vre, men kijan w fè ateri la? Esplike nou kijan e la menm ki fè w vin dòmi anba tou wòch sa? Bon, se ke e anba tou wòch la m vin dòmi. Pandan m te al lakay mwen, m t al okipe manman m, kounye a gen yon fanmi ki di m konsa, e li di m konsa l ap voye chache m pou mwen, pou m rete a 3 timoun pou li. Kounye a vrèman vre, mwen di a m pa prale. Kounye a m gen yon bèlmè m ki di a ou mèt ale paske e granmoun ou ye, sou sant ou pa ka rete, wa ale. Kounye a vrèman vre m ale, yo byen akeyi m. Li vin gen yon sè li ki antre, yo depòte, ki antre Pòtoprens. Menm kote l depòte l vini an, e nan wèl mwen l vini. Tout sa m fè, sa pa janm bon. Tout sa m fè, sa pa janm bon. Kounye a mwen ale ke, gon lè m ap lave yon rad, li annik, li di m konsa, e pa konsa m fè l. M di a madam, tann mwen, si m fè bagay la byen, wa tou kenbe m, si m pa fè l byen, wa voye m ale. Moun sa se travay ou t al travay avè l? Travay m t al travay avè l. Li di m konsa, se figi nou k ap koute la. Li di koulangyèt manman w, langyèt manman w, langyèt manman w, langyèt manman w. Kounye a la, m di w p ap janm joure manman m ankò. Kounye a, menm kote sa, li te joure m nan vandredi, nan samdi m vini bò tòl la la. M vini bò tòl la la, mwen pwòpte epi mwen jwenn mwayen, mwen chache po. Menm kote m chache po a, e menm kote a m dòmi nan po a. Sa vle di, 2016 la, mwen vin la, m te vini bò tou wòch la la. Dezyèmman, lè yo vin leve mwen, mwen vini la. E la m dòmi. Madam, madam, madam Cosette, e avan w ale pi lwen, di pou tout entènot yo, pandan w ap viv bò lari an la, ki kote w jwenn dlo pou w benyen, kote w fè bezwen w, eksetera. Bon, fè bezwen an, depi bezwen an kenbe mwen, mwen desann yon bò yon raje byen lwen. Byen lwen, sa vle di gen moun bò isit, gen isit. M desann yon raje byen lwen, m al fè bezwen an. Dlo a, mwen gen yon tiyo k ap koule pi ba la kot mesye yo, e la m pran dlo mwen benyen. Di nou non madam Cosette, si ta gen yon bagay ki ta pi enpòtan pou ou nan moman sa a, ou ta mande moun k ap gade w la, se kisa l t ap ye? Si w ta gen yon bagay ki plis enpòtan pou ou nan moman sa a, pou w ta jwenn, se kisa l t ap ye menm? Bon, yon bagay ki ta pi byen enpòtan pou mwen depi Bondye bezwen m, se yon ti kote kote pou m dòmi. Paske lè m ap dòmi la, li pa fè m byen. Li pa fè m byen. E ki kote ou ta renmen al rete a menm? Kote Bondye voye m nan. Se la w prale. E la m prale, men awetan zòn anba lavil oubyen Site Solèy, m pa pè zòn sa. Ki bò w te rete nan Site Solèy la? Anndan Belekou m te rete. Men kòman w fè menm pou manje chak jou? M konnen chak jou fò w manje. Bon, chak jou, sa vle di manje a depan de Bondye. Depi m soti nan lari, m di Bondye men m soti. E ou menm ki konn tout bagay. Li entèvyou a yon moun kanmenm ki pou ban m yon 100 goud, ki pou ban m yon 50 goud pou m vin manje. Madam Cosette, e kisa w voye kòm mesaj bay prezidan Jovenel Moïse, paske ou di tan Jovenel gen sou pouvwa e lou genyen ke w ap viv anba wòch sa la. Bon, mesay m ta renmen voye bay Jovenel Moïse, sa m ta renmen prezidan fè pou mwen, paske sa ke sa, li pase maten li wè m la, li pase a midi li wè m la, li pase aswè li wè m la, okontrè menm lè l ap pase aswè, ou tande l fè pwopwop, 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 sa vle di e mwen l wè la. E nou de a ki la, leswa. Mwen menm, mwen menm mesay mwen ta voye ba li, mwen ta di l pou l ta, e mwen menm sa m pi bezwen an, se pase pou l ta vin fè yon bagay pou mwen anba tou wòch la, paske e la m dòmi. Alò, si w ta renmen prezidan retire w anba tou wòch la. Retire m anba tou wòch la, paske se yon moun mwen ye menm jan a prezidan. Ok.